Men kisa ki yon videyo? Yon videyo se yon bann foto k ap pase devan zye w, yonn aprè lòt, men zye w pa ka rive idantifye chak grenn foto. Kyèt, ou genlè pa konprann. Si m pran 10 foto oubyen 10 imaj, m fè yo pase devan je w yonn aprè lòt pandan yon segonn, w ap wè jan y ap defile yonn dèyè lòt. W ap di, A, sa s on kòlonn foto k ap defile la. Men lè m kòmanse pran 24, 30, 50 foto, si m fè yo pase devan je w yonn apre lòt pandan yon segonn, ou pa fouti idantifye se grenn pa grenn y ap defile devan je w. W ap kareman wè se yon ti bout videyo. Poutan, se foto pa foto y ap defile. Men kisa ki fè sa? Depi w pran pou pi piti 24 foto, ou fè yo pase devan je yon moun pandan yon segonn, moun ap tou wè se yon ti bout videyo li ye. Sa k pase? Je lòm pa gen kapasite pou l distenge chak grenn foto depi l kòmanse rive nan 15 foto pandan yon segonn. E nan zafè sinema a, estanda nan endistri a se 24 foto oubyen 24 imaj pandan yon segonn. Imaj pa segonn yo tradui l ann anglè pa FPS, ki vle di frame per second. Lè ou wè 24 FPS, sa vle di 24 frame per second, oubyen ankò 24 imaj pandan yon segonn. Pou kounye a, gen aparèy ki ka pran 24, 60, 120, 240 e menm 1000 imaj pandan yon segonn. Tankou videyo sa w ap gade la, se a 24 imaj pa segonn nou anrejistre. Se plizyè milyon foto kamera a fè, li kole yo ansanm, l ap pase yo yonn apre lòt, sa ki vin ba w sansasyon mouvman, epi je w vin wè l sou fòm videyo. Bon, aparèy yo fè videyo a menm, kijan l fonksyone? Pou n byen konprann sa m pral di la, kite m pran yon kamera pou mwen moutre nou. Sa a se yon kamera, li genyen 2 pati ladan l. Premye pati a, yo rele l bwatye, epi pati sa a w ap gade la, li rele objektif. Yo di lens an anglè. Men nan telefòn ou gen nan men w lan, ki fè foto ak videyo tou, pa gen kesyon bwatye apa, lens apa. Yo fè yon sèl, yo pa ka detache. Si n ap pran egzanp nan aparèy kote li detache a, rektang sa w ap gade la, nan bwatye a, yo rele li yon kaptè. E se ladan l limyè a pral frape. Pou videyo a fèt, kaptè sa n ap gade la, fòk gen limyè ki rive sou li. Donk, fòk kaptè a ekspoze a limyè. Se sa k fè, nan fotografi avèk videyografi, yo pale de ekspozisyon, ki se kantite limyè ki rive nan kaptè kamera a, e se sa tou ki pral bay imaj la pandan yon tan. Kantite tan sa, li ka pa menm yon segonn, yon imaj, konsa tou, li kapab plizyè èdtan. E se sa k pral bay videyo a. Men kantite limyè sa, kòman li fè pou l rive nan kaptè kamera a pou l bay imaj la oubyen videyo a? Ann swiv. Ann pran lens lan. Twou w ap gade nan lens lan la, yo rele l ouvèti. Yo di aperture an anglè. Se nan ouvèti sa limyè pase pou rantre nan kamera. Ouvèti sa ka laj, lè sa plis limyè ap pase. Ouvèti sa ka piti tou, lè sa mwens limyè ap pase. Kounye a la, pou limyè sa pase nan ouvèti sa pou l ka rive nan kaptè kamera, li pral kwaze fas a fas avèk yon jeneral yo rele chòtè an anglè. Chòtè sa, li fonksyone tankou popyè je nou. Se li menm ki pou louvri pou bay limyè pase pou rive nan kaptè kamera. Menm jan, pou kapab wè, fòk ou louvri popyè ou, fòk ou louvri je ou. Ah, ouvè je nou. A vitès chòtè a louvri pou bay limyè a pase pou rive nan kaptè kamera, nan fotografi avèk videyografi yo rele sa shutter speed an anglè oubyen vitesse d'obturation an fransè. Chòtè a ka louvri pandan yon segonn, konsa tou li gen dwa pa menm rive yon segonn. Bouton ou wè nan kamera ou konn peze pou pran foto a, yo tou rele bouton sa chòtè. Lè ou peze l, chòtè a louvri epi limyè a pase pou rive nan kaptè kamera. Talè a nou sot di w ekspozisyon se kantite limyè ki rive nan kaptè kamera. E nou gentan wè kisa ki kaptè a deja. Kaptè sa, li trè sansib a limyè. Ebyen, sansiblite kaptè sa a limyè, se li menm yo rele sansiblite ISO a. An anglè, yo di ISO. Li eksprime an chif nan kamera, chif sa yo w ap gade la. Lè chif sa yo ba, kaptè a mwens sansib a limyè, sa vle di li resevwa mwens limyè. Lè chif sa yo wo, kaptè a plis sansib a limyè, sa vle di li resevwa plis limyè. Kounye a la, pou rezime pou ou, kòman kamera a pran imaj. Limyè a pase nan ouvèti lens lan, chòtè a louvri a yon vitès pou bay limyè a pase, epi limyè sa al frape nan kaptè kamera, epi imaj la oubyen videyo a kreye. Se konsa yon kamera fonksyone, e sa se baz fotografi avèk videyografi. Si w bezwen fè yon bon foto oubyen yon bon videyo kote vizaj moun nan byen parèt, ebyen se ak 3 eleman sa yo pou w jwe. Se aperture, se shutter speed, se sansiblite ISO. E 3 eleman sa yo, w ap jwenn yo nan tout kamera. Si w mal itilize yo, imaj ou a gen dwa pa gen ase limyè, lè sa y ap di li sous-ekspoze, oubyen tou, imaj ou a ka gen twòp limyè, lè sa y ap di w li sirekspoze.